Konbyen moun ki renmen gade m maten an? Ou menm ki renmen gade m maten an, di alelouya, di amèn, gras a Senyè a ki gen tout pouvwa. Use pou nou, nou menm maten an la. Èske nou la, n ap kenbe, n ap gade? Hein? Gade yon bagay non. Mezanmi, Jezi nan kè m lè nou wè m kontan konsa, paske m ap viv. Ou konprann? Depi ou la w ap viv. E menm si ke nou nan peyi a, nou nan Chili, nou p ap travay. Nan Chili, nou p ap travay, pa gen kòb. W ap fè 2 mwa, ou kouche nan yon kabann la, w ap fè 1 an tou. Kote ke w ap fè 1 an, ou kapab fè 2 zan, ou pa janm kapab travay. Oh, sa k ap pase konsa? Peyi a kraze, li boulvèse. Anfen, use. Bonjou e bonswa zanmi mwen yo kòman nou ye? Mwen espere ke nou trè byen avèk Jezi ki gen tout pouvwa nan moman sa. Jodi a m vin di nou, nou menm ki gen chanèl nou an, kòman nou kapab fè anpil pridan avèk chanèl YouTube la. Chanèl YouTube la gen yon pakèt pwoblèm difikilte ladann. Ki pwoblèm li gen ladann? Ou menm ki ap grandi avèk chanèl ou a, konn kòman wap travay sou li, konn kòman wap fokis sou chanèl. Nap swiv, nou pral tande sa kap di. E nou konnen ke afè chanèl YouTube la, li gen anpil detay ladann. Ou menm ki ta bezwen konnen kòman ou kapab kontwole lè w gen dwa dotè sou chanèl YouTube ou an, ou bezwen konnen kòman ke lè ke pou elimine yon videyo, dezyèmman, e twazyèmman, ou bezwen konnen kòman ou kapab mete yon videyo an prive. Pa egzanp, ke lè w ap fè live, ou kapab mete tout live ou yo an prive pou moun yo pa fè kòmantè anba l. Nou pote videyo sa pou maten an. Ou menm ki pral tande a, sa depan ki alè. Si se maten, nou di w bonjou, si se apremidi, nou di w bonswa. Ok? Tout youtubè mwen yo, fanmi mwen yo, konpatriyòt mwen yo. Nou kapab pase sou chanèl Eliska Jean Elie a, nou kapab ban mwen yon like, yon kòmantè, abòne avèk chanèl la, pou nou kapab ede m agrandi avè l. Pandan ke ou fin gade videyo a, ou kapab gade l an kòmansman jiska lafen. Kote ou pral jwenn yon ti klòch ki sou pèsonalize, w ap retire sou pèsonalize a, w ap mete l sou tout. Epi a chak fwa ke lè m lage yon videyo, w ap jwenn videyo a. M espere ke l ap bon pou mwen, n ap ede m fè travay la. Ok. Jodi a, nou konnen ke YouTube mete pou moun yo travay sou li, pou yo fè chanèl, pou yo kapab travay sou chanèl la. Pandan ke ou pral travay sou chanèl la, travay sou chanèl ou a fokis. Pa moute sou li ou travay jodi an epi ou fè 2 mwa, 3 mwa ou pap travay sou chanèl la. Ou pap jwenn okenn garanti. Mwen mande ke nou menm ki fè chanèl YouTube la, a chak fwa ke si w te ka lage yon videyo chak jou li tap enpòtan pou ou. Ou wè ke lè w gen chanèl YouTube ou, ou lage videyo sou chanèl la, lè sa, chanèl la vin devlope, chanèl la vin gen anpil aksyon. Ou konprann? Toujou mete yon videyo, menm si ke ou pap met videyo chak jou, ou kapab mete yon videyo chak 3 jou, ou moute sou chanèl la, ou mete yon videyo. Paske lè ke ou mete yon videyo sou chanèl la chak 3 jou, li bon pou ou anpil. Lè sa, chanèl la ap mache, e fè bèl ti videyo, fè sa ke ou kapab fè, e YouTube menm, li kontan travay w ap fè a tou. E nou konnen ke YouTube pap peye moun ki chita. Fòk ou travay pou touche. Lè ke ou travay avèk chanèl ou a, sa vrèman enpòtan pou ou zanmi mwen yo. Non, sa vrèman enpòtan. Lè ke w ap travay avèk chanèl ou, tout youtubè k ap tande a, garanti m di nou, m ba nou, ou wè ke lè w konn gen è sou chanèl ou a, pafwa ou konn gade ke wè l ap desann, ou konn gen vizyonman yo, ou wè tout ap vire desann, ou pa travay. Pafwa, si nou te konn rete yon videyo sou chanèl la, yo toujou di ke lè yon videyo li gen dwa dotè sou li, videyo sa bay yon pakèt pwoblèm. Pafwa ke ou ta bezwen pral monetize, ou pa kapab. Koz, videyo ou gen an ki gen dwa dotè, li enpeche ke ou vin pa ka monetize. Lè pou al monetize, sa vin ba w yon pwoblèm. Èske ou t ap renmen sa, lè ke ou al monetize pou vin gen pwoblèm poutèt yon videyo ki gen dwa dotè, e videyo ou gen ki gen dwa dotè a, epi li gentan gen yon pakèt view sou li, li gen anpil. M pa konn konbyen tan ou te fè videyo a videyo sa, si l gen 2 mwa, 3 mwa, ou tapoule sou li, moun ap gad videyo sa, ou vin gen kantite è sou videyo sa, yo renmen l, moun yo renmen l tan ke y ap gade l. Lè ke ou vin elimine videyo sa, ou pèdi tout views. Jodi an, ou menm ki gen videyo a ki gen dwa dotè sou li, ou kapab koupe bout reklamasyon an ki gen nan videyo an, paske si ke w al retire videyo a nèt sou chanèl la, w ap pèdi an pakèt bagay. Si w pa t konnen sa, jodi a, mwen fè w konnen. Oubyen ou modifye videyo a, ou mete l an prive. Nou konnen ke gen majorite moun ki pèdi chanèl yo nan moman sa. Kote ke YouTube ba yo yon mwa lè ke yo te gentan rive avèk chanèl la, lè ke YouTube vin ba yo yon mwa, yo te vin gen pwoblèm. Lè mwa a rive, ou pa gentan bay kantite è li te pran sou ou an, ou pa gentan ba li nan mwa, m byen si ke l ap tou elimine w. Konbyen moun ki ta renmen ke pou yo gen yon chanèl YouTube pou yo elimine l? Pyèsòn pa t ap dakò bagay sa. Mwen menm m deja p ap dakò l. Sitou mwen menm ki te gen yon videyo. Li pa gen dwa dotè. Nou fè l ke m pran yon moun ki te gen pou l te monetize. Epi sa te vin pase. Mwen menm mwen tou ale mwen elimine videyo a m pèdi 300 è. Zanmi mwen, tout youtubè mwen yo. Pandan ke nou pral mete yon videyo sou chanèl la, verifye videyo a. Lè n ap fè videyo, pa fè videyo kote ki gen bri, si l ta gen yon ti son k ap pase, yon son mizik, ki gen dwa dotè, li vin antre nan videyo a, sa kapab ba ou pwoblèm avèk chanèl la. Èske ou menm ki la jodi a, èske ou pa ta renmen pou rive avèk chanèl ou a? Sa m pral di nou ankò, lè ke ou fin fè 4000 è avèk chanèl YouTube ou a, pa konnen ke ou fin rive pou di ke ou pap travay ankò non. Se lè a ou kòmanse fèt ap travay paske Fòk ou travay, fòk moun gade videyo w la. Fòk yo gade videyo w yo. Lè w monetize konsa. Si w pa gen moun ki ap gade videyo w, e pou w di w fin monetize w pap travay ankò, kisa w fè? Ou lave men w siye atè? Kote w pral fè fè kòb? Kilè w pral gen yon grenn videyo pou fè 1000 views sou li pou fè yon dola? Hein? Yon dola! Ou pral fè ou menm ki gentan monetize wi. Yon dola pou fè 1000 views. Hein? Oubyen pou fè 5 dola. Nenpòt 1000 konbyen views pou fè 5 dola. An nou travay. Toujou mete bèl videyo, pale de sa ou kapab fè. Sitou lè gen videyo a, konpatye l avèk Facebook, WhatsApp zanmi ou yo. Yo kapab pran ti tan, yo kapab gade videyo an. Mezanmi, men sa m pral di, lè nou pral gade videyo yon moun, kite ti reklamasyon yo pase, se la ke YouTube gen pou l fè ti kòb pa l la. Si w pa kite reklamasyon an pase, kòman YouTube ap fè jwenn pou l peye w? Se nan reklamasyon yo pou kite pase, li menm pou l kapab jwenn pou l ba ou tou. Si w pa kite reklamasyon an pase, kòman li menm l ap fè jwenn kòb pou l peye w? A kisa l pral peye w la? Se la pou l jwenn pou l peye w, zanmi mwen. An nou travay tande, an n pa chita. Travay avèk chanèl ou a, chak 3 jou lage videyo sou li. Konpati videyo sa ou lage sou li a, zanmi w yo. Se la pou nou kapab avanse, pou nou kapab avanse pou nou fè siksè wi. Si nou pa travay, nou pap janm kapab fè non. An ya, si nou pa travay, nou pap janm kapab fè. Ou menm ki ap tande, Tande, ou gen zòrèy pou tande, tande, ou gen bouch pou pale, pale. Si ke ou manke konprann nan afè youtubè, youtube, tout youtubè ki fèt ap grandi, ki fèt ap tabli, ap kreye yon chanèl. Tout sa ou pa konnen, mande enfòmasyon. Kòman ou kapab verifye, kòman ou kapab mete yon videyo sou chanèl ou. Konesans pa mezire. Zanmi m, lè w konn yon ti bout konesans ki nan tèt ou, pataje l avèk yon lòt. Pa kenbe l pou kont ou. Mwen menm m pa konn anyen de YouTube, men sa m konnen an, mwen pataje l avèk yon lòt ki bezwen konnen. M konn fè jounen lakay mwen la. Fò di ke se travay m ap travay, m ap bay moun enfòmasyon. Ou menm tou, fè tankou mwen menm. M pa di m konn anyen ladan l, men sa m konnen an m pataje l. M espere ke sa m di an li enpòtan pou chak moun k ap tande, pou chak moun ki ap grandi. Pase abòne avèk chanèl Jean Elie Elisca. A chak fwa ke li bezwen, ou bezwen yon ti enfòmasyon li kapab ba ou. Ou kapab ekri m. Di m kisa w vle, sa w manke konnen. M ap endike w. Si m pa ka konprann, m ap mande yon moun ki konnen. Like videyo a. Ede m pataje videyo sa a pou l kapab fè viyonn peyi a. Anviwònman. Ok? Tout youtubè mwen yo, tout fanatik mwen yo, tout zanmi mwen yo. Mwen renmen nou anpil. Mwen renmen nou, mwen renmen nou, mwen renmen nou anpil. E nou konnen ke m pap janm sispann pa renmen nou. Use! Mwen renmen nou. Bizou pou nou. Mwen renmen nou tout zanmi mwen yo. Tchaw tchaw. Kenbe la, djanm djanm pa lage. Pèsevere, fokis sou travay n ap fè a la. Pou nou kapab rive, pou nou frape, pou nou monetize avèk YouTube. Pou nou fè ti kòb. Menm si ke se 1 dola l ap ba ou lè w ap travay 1000 view pou fè 1 dola. An nou kenbe la. Pow! Epi.